Poukisa fè l sou chak grenn pandan ke ou ka fè l sou tout nèt alafwa? Yon LUT se yon fichye pwen kib ki kenbe yon seri de enfòmasyon tankou kontras, wot limyè, bas limyè, satirasyon ak anpil lòt ankò. Sa depan de sa w bezwen an. Ou ka kreye yon LUT sou diferan lojisyèl koulè. Ou kreye koulè w, ou save li, ou aplike l otan de fwa ke w vle. Sa depan de pwofil koulè ke ou te stat la. E m ka met yon ti koulè koreksyon sou li, m ka fè ajisteman, m ka fè, m ka di m ap met yon ti ble nan kontras la, m ka met yon ti ble nan midtone nan, m ka modifye l, remodifye l, epi l ban m yon lòt bagay diferan pandan ke m aplike l sou tout yon timeline. N ap pase sou Adobe Premiere Pro, mwen pral montre nou kòman pou n aplike yon LUT nan diferan platfòm. Ok, pa bliye ke nou gen Speed Grade. Speed Grade se yon plugin koulè. Nou gen Magic Bullet Suite. Magic Bullet Suite la, li menm, monchè, li gen anpil bagay ladan l. Li chaje, li chaje, li chaje. Men, li konsome anpil enèji, anpil pwisans tou. Nou gen Lumetri dirèk nan Adobe Premiere Pro ki pi senp toujou. Premiere Pro, m gen 2 imaj. Mwen mete 2 diferan imaj. Mwen pral kòmanse avèk Lumetri. Mwayen, mwen ajoute l sou yon sèl grenn imaj. Men si m bezwen ajoute l sou tout timeline nan, mwen prale nan pwojè, m ap ajoute yon adjustment layer. Adjustment layer, m pral ouvè l sou tout timeline nan, sou tout kote m bezwen aplike LUT la. M ap lage Lumetri Color sou adjustment layer. E m pral nan effet control. Egzakteman, m gentan gen adjustment layer ki sou sa. Kòm Adobe Premiere Pro se yon lojisyèl a entèfas pèsonalizab, so mwen prale nan koulè anlè a, m ap chanje workspace la. La, mwen gen yon fenèt ki parèt, ki ban m mwayen pou m modifye avèk yon seri de zouti, modifye yon seri de patikilarite. Ok, li deja gen yon seri de LUT entegre nan lojisyèl la. Ok, mwen di m pa bezwen LUT sa yo. Inside the, oh, nice. Mwen ouvri l. E la, m gentan gen koulè a. M ka fè nenpòt ajisteman ke m vle sou li. Donk, e pa bliye ke m te pale nou de lòt platfòm, men m ka montre nou kòman pou n aplike l avèk Magic Bullet Suite. Colorista. Boom. Ok, Colorista li menm, li gen yon platfòm ki diferan, ki diferan. Dabitid, m konn pran l epi m depoze l konsa nan kwen an pou ke m ka jwenn plis espas pou m travay. M glise desann nan espas LUT la, m ap tape sou ti pwen sa a e m ap pral enpòte yon LUT. Deja gen LUT e entegre ladan l deja. M ap aplike koulè m nan. Baw. Sa vle di, la, m ka fè kèk modifikasyon. M ka di l m pa bezwen l a 100 pousan. M ka modifye pousantaj la, m ka modifye opasite a sou li. Donk, se konsa mwen ajoute LUT sou Adobe Premiere Pro. M ap bay yon ti astis pou moun ki deja abòne a chanèl YouTube mwen an, ki deja ap swiv mwen sou Instagram yo, sou non Blangy Producer yo. Itilize JKL pou nou play avan, apre, avèk plis rapidite pou nou ka li timeline nan. Pa egzanp, n ap tape sou espas pou nou play, e lè nou play, nou peze K, ka pèmèt mwen ale dousman. Si m tape sou L, mwen ale pi rapid. E si m tape sou J, mwen fè back. Mèsi bokou, n ap wè nan yon lòt videyo.